Vandredi 5 jen 2020, bonjou, bonswa tout moun. Ou sou Amerique Info 7, w ap swiv senkyèm ak dènyè sòti bilten kreyòl lan pou semèn nan. Selon yon revelasyon pòtpawòl enstitisyon polisyè lan Michel-Ange Jean Louis Jeune fè ayè jedi 4 jen 2020 an, pou pi piti 9 ajan nan PNH la jwenn lanmò yo nan mwa me pase a. Pami 9 ajan sa yo, 6 ladan yo mouri ak nouvo kowonaviris lan. Enspektè polis lan ki t ap pale nan mikwo yon radyo nan kapital la di li konfime enfòmasyon sa yo aprè yo fin reyalize tès sou kò viktim yo avèk èd otorite sanitè peyi a. Michel-Ange Jean Louis Jeune pa t vle revele idantite ajan sa yo ki mouri ak kovid 19 lan, sèlman Carmel Florent ak Joël Gentillon ki mouri ak sentom ki lye ak maladi an. Enspektè a ankouraje tout polisye parèy li yo pou yo respekte konsiy sanitè gouvènman an mete pou kapab evite pwopagasyon maladi a. Jodi vandredi 5 jen 2020 an, li te anviwon minwi 5 minit nan depatman Nò a, notamman nan vil Kap Ayisyen, tè a te sekwe nan nivo 3, yon enfòmasyon ki konfime pa direktè biwo min ak enèji an, enjenyè Claude Prepty. Selon direktè a, zòn tranblemanntè lan a lokalize la, se nan lanmè ki plase ant vil Kap Ayisyen ak Pòdepè. Li gen menm karakteristik ak sekous ki te pase 31 me dènye an, toujou selon enjenyè Claude Prepty. Epi gen abitan nan dezyèm vil peyi an ki konfime yo te santi sekous lan, yo presize pa genyen kenn dega materyèl ni tou pa genyen moun ki mouri, selon enfòmasyon ki rive jwenn ekip redaksyon Amerique Info 7 lan. Polis nasyonal peyi an reyalize yon seyans sansibilizasyon ayè jedi 4 jen 2020 an nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan pou di popilasyon an respekte tout règ ijyèn yo. Nan kad seyans sa, yon kòtèj ki gen 4 machin ladan yo, yon mobil ki te akonpanye ak anviwon yon douzèn ajan polis kominotè soti depi DDO pou rive nan komisarya Pòtoprens lan. Sou tout pakou a, ajan polis kominotè yo ansanm avèk Edupol t ap distribiye kachnen ansanm avèk kit sanitè. Yo t ap lanse mesaj yon fason pou popilasyon an respekte tout règ ijyèn yo ansanm avèk tout mezi prevantiv pou lite kont pwopagasyon kovid 19 lan. N ap pale lakilti, malgre kriz nouvo kowonaviris lan, ayè jedi 4 jwen an nan lotèl Montana devan minis kilti ak kominikasyon an Pradel Henriquez, òganizatè Grand Fwa Liv la ki batize Liv an Foli, fè konnen evenman an ap fèt, yo fè konnen l ap fèt yon fason virtyèl. Envite yo ane sa a se Evelyne Trouillot. Yon total 942 tit soti nan 9 mezon edisyon ap disponib pou lektè yo. Tout moun k ap gen pou achte yon ouvraj prale sou sit yo ki se www.livreenfolie.com e yon rabè 20 pousan ap disponib pou yo. Minis Kilti ak Kominikasyon Pradel Henriquez felisite òganizatè yo malgre jan sitiyasyon an ye ki pran angajman pou yo fè evenman an pandan y ap pwofite de mwayen nouvèl teknoloji an. Mwen kontan pou m pote apui ministè a ak evènman sa k ap fè pwomosyon pou otè yo ak bay aksè avèk liv yo. Nou t ap site la deklarasyon Pradel Henriquez. 26èm edisyon sa ap byen spesyal selon responsab yo paske depi kreyasyon Liv an Foli nan lane 1995, se pou premyè fwa li pral fèt san prezans moun ki renmen liv yo. Nou prale la nan sa ki gen a wè ansanm avèk aktyalite entènasyonal, nou prale nan peyi Brezil. Peyi Brezil vini ayè jedi 4 jwen an twazyèm peyi nan mond lan ki anrejistre plis moun mouri ak nouvo kowonaviris lan. Peyi Amerik Latin nan pase devan Itali avèk plis pase 34 mil lanmò. Selon dènye bilan ministè sante peyi Brezil mete deyò mèkredi swa pase a, yo resanse 1473 ka lanmò, yon bilan anpil espesyalis souzestime. Menm si pandemi an se ogmante l ap ogmante nan Brezil, prezidan peyi a Jair Bolsonaro kontinye ap pale de yon retou ak aktivite nòmal yo. Epi n ap rive la nan peyi Lafrans, pandemi kovid 19 lan pou kwè l ye la kontwole nan peyi Lafrans, selon afirmasyon konsèy syantifik lan jodi vandredi an. Viris lan kontinye nan peyi a men yon fason lan, notamman nan kèk rejyon egzagòn. Nan plizyè sektè nan peyi Lafrans, dekonfinman an kontinye ap fèt. Pandemi an li menm li kontinye ap bese, men toutfwa li ta vin reprann mezi yo yo menm y ap reyadopte. Sou nòt sa, nou mete yon bout avèk senkyèm epi dènyè sòti bilten kreyòl lan pou semèn nan. Mèsi pou fidelite w ansanm avèk Amerik Info 7. Li toujou bon pou w swiv Amerik Info 7 sou tout platfòm nou yo pou w kapab swiv seri emisyon espesyal Amerik Info 7 yo. Si w gen yon moun ki poko abòne ansanm avèk chanèl YouTube Amerik Info 7 lan, li enpòtan pou envite li abòne epi pataje emisyon ak bilten Amerik Info 7 yo. Lave men ou, pa bay lanmen, pa pran, pa soti san bezwen si toutfwa ou pa gen ijans, paske kowonaviris lan li menm li egziste, li pa yon fab. Babay tout moun, n ap kwaze lendi pwochen pou yon lòt.